Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fanmi Johnny News. E nòmalman maten an nou rantre lakay ou avèk yon sipèb videyo e sou kanal irigasyon Rivyè Masak lan pou ke nou kapab prezante ou kòman sa ye. Ebyen la nou wè egzakteman se pèl ekskavatris lan, pèl ekskavatris lan e k ap travay la e k ap chache yon fason pou ke yo kapab amelyore espas sa, byen ke nou konnen espas sa se yon espas ke yo te ouvè, e espas sa se yon espas ke yo te ouvè pou dlo a li menm li te kapab e jwenn pasaj li, e an atandan ke yo te fè kanal irigasyon an. Vwala, an atandan ke yo te fè kanal lan, yo te oblije ouvè, ebyen, espas sa. E nòmalman, e kòm, ebyen, kanal la li menm, tèt kanal la, li gentan fini, ebyen, yo oblije ap fè yon mwayen pou ke yo fèmen espas lan. E se ranblè ke machin yo te vin depoze ke e pèl esklavatris lan li menm, l ap fè yon mwayen pou ke li kapab e amelyore espas lan. Alò, e se konsa, e sitiyasyon an li menm l ap dejenere sou e kanal irigasyon Rivyè Masak lan. E medam, mesye, tout zanmi, tout fanmi, fidèl e Kilti Lakay 509, e byen ke nou konnen lòt enfòmasyon ki genyen se dlo a e nòmalman ki pa ka monte sèy lan. E lòtrejou, e te gen yon ti kè kontan, e gen anpil moun ki te di se Dominiken yo ki te lage dlo a, men an reyalite nou jwenn se pa sa li ye ditou, paske nan moman an la, e pa genyen ase dlo vrèman. E se pa sa li ye ditou, pa genyen ase dlo e pou kanal la jwenn e dirèkteman e pou monte sèy la al tonbe nan lòt pati a. La, medam, mesye, non pa nou se Joseph Johnson, e ki la pou enfòme w e kòman sa ye e sou kanal irigasyon Rivyè Masak lan. E alò, ou menm ki rantre, ebyen, anba videyo sa, ou menm ki fenk parèt e sou chanèl sa, se kite yon like, yon abòne si w potko fè sa, ebyen, ale touswit nan espas kòmantè lan, di nou kòman, ebyen, ou apresye travay ke n ap fè a. La nou kapab konstate dlo a vrèman desann, donk li pa gen sipò pou ke li monte nan sou tèt sèy la, eskize mwen, li pa gen sipò pou ke li monte sou tèt sèy la, e li vrèman desann. E nòmalman, daprè ou menm, kisa k dwe fèt? Èske dirèkteman komite kanal la sipoze pran desizyon ke li prevwa pou l pran an, e ki se plan B a, èske l dwe pase nan plan B a ou pa? E alò, n ap tann avi pa w nan espas kòmantè lan. Wè la, n ap gade, sa se sèy la. Sa se sèy la, pa gen dlo sou li. E ti kras dlo ki genyen an, dirèkteman li rantre nan kanal la. E dirèkteman li rantre nan kanal la. E pa genyen ase dlo ki pou travèse sèy la. Espas sa la, e li vrèman lib, wè. Sa se sèy la. E espas lan vrèman lib. E n ap gade nan lòt pati a, dlo sa n ap gade a, se rès dlo ki te deja nan pati an, ki reste la, e wè, li rete chita, se pa yon dlo k ap kouri li ye. E paske e vrèman li pa gen yon kote k ap ba l, e paske dlo a koupe la, men li, dlo a koupe la, e rès dlo sa se yon dlo ki te deja nan espas lan. Sa se yon dlo ki chita la. N ap gade dlo a ki vrèman poze, e paske l p ap kouri. E vwala, e la m panse ke nou byen wè sèy lan. E sèy lan pa gen dlo ki pase sou li ditou, wè. E n ap gade la, nou byen wè sèy lan la. E pa genyen dlo ki pase sou li ditou. E dlo a pa gen sipò pou ke li monte sèy lan. Alò, Dominiken yo kenbe dlo a depi anlè, yo mete 3 ponp e pou rale dlo a, epi yo fè yon fason e pou ke dlo k ap kouri nan rivyè Masak lan e pase dirèkteman nan espas yo a, nan espas kote yo mete ponp yo, yo fè yon fason pou ke dlo sa dirèkteman ale nan espas sa epi ponp yo rale dlo a. Lè konsa nou pa gen dlo ki vin jwenn nou bò isit la.